Gen kèk moun ki fèt ak desten yo deja make. Yo pase nan tout move moman, men yo toujou retounen pi fò. Semèn pase a, youn nan frè m yo te mande pale de Big X Da Plug. M konseye w fè menm bagay la, kòmante, di m ki atis oubyen selebrite ou ta renmen nou pale de li. Paske sou chanèl sa, se de yo nou pale sèlman. Tande, gen plizyè atis lavi eseye kraze yo, men olye yo tonbe, yo itilize tout doulè yo pou yo fè listwa. Moun sa yo pa mande pèmisyon pou yo briye, yo vin pran plas yo san pèsonn pa ba yo l. Ebyen jodi a, nou pral pale de youn nan yo. Rete branche, paske istwa sa ap ba w frison. Byenvini tout moun, mwen kontan genyen ou ankò jodi a. Pa bliye abòne si w poko fè sa, paske nou gen plis bèl videyo k ap divan k ap vini. Ann antre nan istwa lavi Big X Da Plug. Big X Da Plug gen non nesans Xavier Landum. Li fèt 12 me 1998 nan Dallas, Texas. Li te grandi nan yon anviwònman difisil ak paran l ki t ap lite nan lari a. Lè li te gen anviwon 4 oswa 5 an, li te temwen manman l tire sou yon moun ki t ap eseye vòlè l. Malgre difikilte sa yo, paran l te entwodui l nan mizik. Sòti nan The Isley Brothers rive nan UGK, Drake ak Lil Wayne ki te fòme gou mizikal li. A laj de 9 an, Xavier te deplase Texas pou al viv ak papa l. Se la a li te devlope yon pasyon pou foutbòl ameriken, li te sèvi kòm yon soti pou agresyon li. Aprè li te gradye nan Ferry High School nan lane 2016, li te enskri nan Crown College nan Minnesota gras a konpetans li nan foutbòl. Pandan moman sa yo, kote Xavier te nan kolèj la, li te kòmanse vann mariwana bay lòt elèv, ki te mennen yon eksklizyon daprè otorite yo, paske yo te dekouvri li gen dwòg nan chanm li. Sa, yon chemen klè, li te antre nan aktivite ilegal ki te mennen arestasyon li pou vòl ak agresyon grav jis avan dizuityèm anivèsè li. Pandan tan li te nan prizon an, espesyalman nan izolasyon, Xavier te kòmanse ekri premye moso rap li yo, sou fòm medikal prizon an. Aprè liberasyon li, li te pran mizik oserye, finansye tan nan estidyo ak lajan li te fè nan lari a. Se la li ta pral anrejistre premye mixtape li ki rele Back from the Dead nan lane 2019. Nan lane 2022, Big te fè fas ak plis defi legal, men li te itilize tan sa yo pou ekri plis mizik. Aprè liberasyon li, li lage premye albòm li ki rele Arma nan fevriye 2023, ki te gen ladann anpil mizik ki te fè siksè, tankou Texas, mizik sa te vin tounen yon im nasyonal pou tout eta, e mizik sa te sètifye lò pa RIA. I'm from Texas. We got Beyonce, Trae tha Truth, and we can't forget Devin. Enfòmasyon sou manman ak papa Big yo pa trè piblik. Li kenbe anpil aspè nan lavi fanmi li prive. Sepandan, li te fè konnen nan kèk entèvyou ke li te grandi nan yon fanmi ki te enfliyanse l anpil anpil. E li toujou bay kredi ak paran li pou sipò yo ba li nan lavi li, paske san yo menm li pa t ap kote l ye jodi a. Atis la toujou souliye nan kèk okazyon ke fanmi li jwe yon gwo wòl nan kle fòmasyon li vin genyen jodi a. Epi, li te mete aksan sou jan yo te toujou la pou li nan moman difisil yo. Li sèvi avèk sa li aprann nan men fanmi li yo pou ede l devlope yon brenn pou l travay di, ak detèminasyon epi yon vizyon klè pou siksè. Men, li pa bay anpil detay sou lavi pèsonèl manman l ak papa li. Nan lane 2023, atis la lanse pwòp lebèl mizik li. Li siyen atis tankou Wosama ak Young Hood nan mwa oktòb nan menm ane a. Li te lage single Mm-hmm ki te antre nan Billboard Hot 100, rive nan pozisyon 65 aprè yon remix ak Finesse 2 Timez. An 2023, Big te fè Don't Mess With Texas Star ki te ranfòse prezans li nan sèn mizikal la. Li kontinye ak dezyèm albòm li, Take Care, nan oktòb 2024, ki te rive nan pozisyon 8 sou Billboard 200. Big kontinye ap kwit nan endistri mizik la, sòti nouvo pwojè ki fè pati de siksè li. Mizik li se yon melanj de rap ki gen yon bon vibe Texas, ak tematik ki soti nan lavi li, difikilte li yo, ak pèspektiv li sou lavi ak relasyon. Big te grandi ak yon gwo pasyon pou mizik. Li te pran enspirasyon nan gwo atis tankou UGK, Z-Ro, ak Lil Keke, ki se reprezantan nan rap Texas, ki fè pati de sub-jan Chopped and Screwed. Li konekte ak mizik depi lè l te jèn, epi sa te ede l devlope yon stil ki melanje rap Texas ak yon touch pèsonèl. Big pa sèlman yon refleksyon sou lavi nan lari a, men tou li enspire ak istwa kiltirèl Texas, ak sòti nan zòn ki gen yon enpak fò sou mouvman rap ak hip-hop. Li se yon atis ki pote son ki sonje peryòd nan Texas ki sezi sou sèn mizikal la. Big pa sèlman yon atis, li se yon antreprenè. Li te fonde pwòp etikèt mizikal li pou ede nouvo talan yo jwenn plis eksplikasyon sou sèn mizik la. Etikèt sa gen ladann de gwo atis tankou Osama, Young Hood ki fè pati mouvman li a. Li sezi nouvo jèn jenerasyon sa yo ki gen pou revolisyone rap Texas lan. Fòtin atis la estime a plizyè milyon dola. Li gen yon estimasyon ki varye, men li sezi yon sitiyasyon finansyè trè bon e li gen chans pou kontinye ap grandi ak nouvo pwojè li yo. Si l kontinye nan rit sa, li ka devni yon atis ki gen anpil richès ak enpak li nan mizik, menm jan ak lòt rapè Texas yo ki rive nan tèt endistri a. Ak kapasite li nan mizik, antreprenarya, ak ekspoze medya sosyal yo, Big X Da Plug sezi yon avni finansye briyan. Atis la gen plizyè gwo hit, men pami yo, Texas, Big Stepper, Vibe. Vibes, Back From The Dead, Take Care. Nan moman m ap anrejistre videyo sa, atis la poko gen gwo twofe, tankou Grammy Awards oswa BET Awards, men li te reyisi atire anpil atansyon ak enpak nan endistri mizikal la. Li gen yon baz fanatik ki trè fidèl avè l, epi li gen anpil siksè ak mizik li yo, espesyalman nan rap Texas. Big se yon atis ki gen anpil enèji lè l sou sèn, e li sezi yon prezans fò lè l ap pèfòme. Big ex Da Plug ap grandi kòm yon atis sou sèn, e pèfòmans li yo toujou ap atire plis moun, sa ki ede l ogmante baz fanatik li ak vizibilite li nan endistri a. Sezi yon bon kapasite pou adapte l ak nenpòt kalite sèn nan, ki fè pèfòmans li yo espesyal ak memorab. Nou tout la, nou gen yon istwa pou nou rakonte, e Big ex Da Plug montre nou kijan fè fas ak difikilte ka tounen yon fòs. Li sezi yon bèl egzanp sou sa ki posib lè ou gen detèminasyon, pasyon ak yon vizyon klè. Si w ap chache plis enspirasyon, plis istwa ki ka ede w grandi, pa bliye abòne ak chèn sa. Pataje videyo a epi fè kòmantè sou sa ki enspire w la. Pa kite okenn obstak kenbe ou kote ou ye a. Mèsi paske w t ap gade, orevwa, n ap wè nan yon lòt videyo. Sonje like videyo a, sonje abòne, pataje, epi di nou ki atis w ap tann nan kòmantè a. Kèch! Kèch!